Bonjou, bonswa tout moun. It's your boy Alpha, trè kontan avè nou. Jodi a nou pote pou ou 7 gwo verite, 7 verite surprenant, 7 bagay ke nou pat janm ka imajine sou zannimo yo. M pap di plis, map kite n al dekouvri tout bagay sa yo nan videyo sa. Nimewo 1, yon femèl kangouwou posede 3 vajen. Sa k ta di sa, hein? E mal kangouwou a li menm, li posede 2 penis. M ap kite n imajine kòman yo fè lè yo pa nan kontak seksyèl. Nimewo 2, on elefan ka pran 2 zan anvan l akouche. Nou tout konnen elefan se pi gwo mamifè terès ki egziste. Ebyen fò m di nou se sèl mamifè terès tou ki pran 2 zan pou l akouche. E imedyatman ke l fin akouche a, m ap fè n konnen ke ti elefan sa ke l fè a, li kapab mache depi premye jou. Nimewo 3, on ravèt ka viv san tèt li. Kiyès ki pa rayi ravèt? Ebyen, tou senpleman, yo ka viv san tèt yo paske yo menm, kontrèman avèk kèlke lòt bèt, yo respire pa dè stigmat. Stigmat la li menm li sitiye nan abdomèn yo. Donk yo pa respire kòmsi nan nivo kòmsi tèt yo. Nimewo 4, lè nou wè yon jako pale, ebyen li pa gen ankenn konesans de sa l di an, paske yo menm, yo jis imite son ke yo tande. Se menm jan nou t ap record yon vwa, ok? Nou t ap record vwa epi nou jis, telefòn oubyen aparèy anrejistrè la, li jis anrejistre vwa a. Donk se menm jan pou jako a, li pa gen okenn konesans de lang. Donk li jis imite son ke li tande. Nimewo 5, Kòman chat yo fè wè nan nwit? Se yon kesyon anpil moun poze. Ebyen, fò m di nou, nou menm lòm nou gen anpil privilèj pou nou kapab kontanple tout koulè yon lakansyèl genyen. E li vrèman difisil e enposib pou yon chat pou l distenge tout koulè sa yo paske chat la li menm gen de koulè l p ap kapab wè tankou nwa, blan ou ankò wouj. Ebyen, inik rezon ki fè chat yo menm yo wè lannwit se paske zye pa yo, konparativman avèk zye pa nou menm lòm, zye chat yo chaje fotoreseptè ladan yo, pli presizeman nan retin yo. Retin nan se li menm ki pèmèt ou wè nòmalman. E se inik rezon sa tou ki fè ke leswa, lè ke w flache zye chat lan, n ap wè ke li briye tankou de limyè machin. Nimewo 6, lè w ap kouri dèyè yon otrich, otrich la nou wè, m panse tout moun konn ki bèt sa, ebyen, si l pa jwenn kote pou l refijye, li prefere foure tèt li nan yon tou, epi li kite rès kò l deyò. Syantifik yo di konsa, se tou senpleman paske ou menm, depi je otrich la pa wè danje a, konnen pa gen danje. Donk, ou mèt fè sa w vle a rès pati kò l, Depi w pa jwenn tèt li. Depi je l pa wè w, konnen pa gen danje. E anfen zanmi m yo pou m fini nimewo 7. Chov souri yo. Pou chov souri yo, gen 3 bagay ke m ap di de yo. Premyèman, chov souri yo gen 4 pat men malerezman yo pa ka kanpe sou yo. Paske jan n ap gade jan yo fèt la la, l ap vrèman konplike. Vwa enposib menm. E dezyèmman, sa n ap di de chovsouri yo, rezon ki fè yo dòmi tèt anba se paske yo pè pou lòt bèt pa vin manje yo pandan y ap dòmi an. Paske jan n ap gade yo a, yo vrèman piti konparativman avèk lòt bèt. E twazyèmman, chovsouri yo avèg. Yo pa wè. E malerezman, nou pa bezwen pè pou yo. Ok paske malgre nou wè ke yap vole tankou yo fou ebyen yo menm yo pap janm frape paske yo menm pandan ke yap vole a yo gen de kri ke yo pouse kri sa yo depi ke pandan yap vole a yo pouse kri a yo wè kri a tounen vin jwenn yo se ke gen obstak donk yo chanje direksyon imedyatman e si kri ke yo pouse a pa vin jwenn yo se ke vwa lib yo ka ale donk se rezon sa. Video a rive nan bout li malerezman zanmim yo, yon gran mèsi a ou menm ki te pran tan w pou gade video sa, mèsi si w te renmen l pa ezite kite yon ti pous ble epi abone w si w poko fè l e klike sou klòch lan pou ka resevwa chak nouvo video ke map poste. Deja mèsi pou sipò nou e jan ke nou kapab wè l chak semèn nou toujou fè sakrifis pou n pote yon bagay nouvo pou piblik la. Mèsi ankò pou sipò nou. Kanta pou mwen, n ap retwouve lòt semèn ankò pou yon lòt pi bèl videyo ankò. Baww!